Mèsi ankò yon fwa, nou sonje m te di m te gen pou m te tounen. E se mwen menm Junior Morlan de Morlan Group. Mwen te vle pale avèk nou ankò yon fwa, nou menm potansyèl benefisyè k ap vini nan pwogram nan. Jan ke m te di deja, sonje ke nou vini, nou pral pwofite de yon asistans de gouvèneman an, men vreman asistans lan, se sponsor sa a, moun sa a w ap desann lakay li a, moun sa a ki te chwazi w kòm yon benefisyè rantre nan pwogram nan. Ou dwe konnen kòman pou konpòte w pou pèmèt at least ou menm pou reyisi, e dezyèmman, kite espas pou lòt moun kapab benefisye de menm sa w te benefisye a. Sonje byen, lè w vini kay yon moun, ou desann kay yon moun, yo ba w yon kote pou dòmi, montre ke ou jenere, montre ke ou ka pote asistans ou, ede moun nan a fè sètèn choz, menm si ke ou pa genyen lajan pou ba li. Men kanmenm, si w ap travay, kanmenm pote yon bagay nan kay la. Mande èske m kapab peye kouran an? Èske se dlo a m kapab peye? Le pli souvan moun nan kapab di w non, pa gen pwoblèm, pa fatige kò w. Non, ensiste pou fè l. Menm si s on kantite w kapab bay, bay li. Olye ke w chita, se bil w ap bay moun nan lakay la. Donk, mwen konte sou nou pou nou fè stil de travay sa yo paske kèlke pa se sa k ap fè nou reyisi nan lavi nou. Mwen menm pèsonèlman, mwen vreman fyè de moun ke m te resevwa lakay mwen nan epòk lòske nou te genyen anba pon Texas la. De moun ke m pa menm konnen, genyen tou ke m konnen, mwen resevwa yo lakay mwen, mwen asiste yo, e yo te trè jenere tou anvè mwen menm. Dye mèsi, moun sa yo kounya yo fè egzakteman sa m te fè pou yo avèk lòt etranje. Se konsa li sipoze ye, e se konsa li dwe ye, e se konsa li pral ye si ke nou swiv tout sa ke mwen di nou an. Sonje byen, mwen la pou m ede nou, mwen la pou m pote asistans avèk nou menm. Mwen la pou nou ban nou de konsèy ke mwen menm mwen te swiv e m kapab di ke m te reyisi. Donk mwen konte sou nou, mwen konte ke nou fè menm bagay la. Si nou bezwen plis enfòmasyon, jis na klike anba a nan link sa a ki montre ke ki ban nou tout enfòmasyon de konpayi an, Morlan Group, e kote n va jwenn tout enfòmasyon n ka bezwen pou n pèmèt ke nou reyisi nan moman an. Mwen swete ke tout bagay byen pase pou nou. Si n gen bezwen, pa bliye pran telefòn nou, rele nou nan 404 951 06 42 ou 404 450 84 13. Nou tou sou WhatsApp sou tou lè 2 nimewo yo. Oswa w ka ekri nou nan email info@morlangroup.com, info@morlangroup.com, group san E. Mèsi bokou. M konte wè nou yon pwochèn fwa pou yon lòt epizòd. Take care. Bye.